e li kraze raje. Roi des siècles, immortel, invisible, Dieu capable, Dieu fort et Dieu terrible. Nou beni nonw, nou salmodye w, nou egzalte w, nou ba w adorasyon nou an e aksyon de gras. An depi de sa w ye pou nou, an depi de sa w fè pou nou, an depi de sa w pral fè pou nou, nou poko konnen. Nan, nou kanpe devan w antanke yon fèb kreyati pou nou kapab pale pawòl ou an lon e an laj. Nou pa konn sa nou pral di jiskaprezan. Men nou tankou ou va ouvri zòrèy espirityèl nou, ou va debouche li, pou ke nou tande pawòl ou k ap dikte n sa pou n di pèp sa. Enspire anndan nou, ba nou lespri de hadiyès ak fòs e pwisans, pou ke ènmi an pa ka kanpe kont ou rasanble. Wa mare tout fòs kontrè, tout fòs de distraksyon, pa de ati pou nou rejte li plonje kounye a menm. O non de Jezi, nou reklame prezans ou la, Seyè. An dife, e soufle sou nou paske nou konnen w se reparatè dè brèch dè aflije. Fè nou gras e nou priye w padon peche nou, o non de Jezi. Anyen pa plis pase, anyen pa ka rivalize, li se premye e dènye, sèl vrè Dye, wi sèl vrè Dye. Anyen pa plis pase, anyen pa ka rivalize, li se premye, dènye, sèl vrè Dye, wi sèl vrè Dye. Pwoblèm k ap travèse nou la. Yawe pi gran pase nou. Fanm ki an pèt nesans la. Rafa pi gwo pase anyen, anyen pa plis pase, anyen pa ka rivalize, li se premye, dènye, sèl vrè Dye, wi sèl vrè Dye, anyen, anyen pa plis pase, anyen pa ka rivalize, li se premye, dènye, sèl vrè Dye, wi sèl vrè Dye. Alelouya glwa. Alelouya glwa. Anyen pa plis pase. Kèlkeswa gwo pwoblèm ke w ap travèse, Bondye gen solisyon pou sa. Fanm an pèt de san depi 12 an pa t ka jwenn gerizon. Men lòske l rankontre avèk Lesenyè, touche ke wòb la, vann san an te seche. Li te fè wout devan Lamè Wouj, san moun pa t menm okouran. Menm Moyiz kòm lidè prensipal pa t panse wout lamè, te gen wout nan mitan lamè. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Konbyen moun ki kwè sa, hein? Nou pale aswè de Pòl ki ekri liv Kolòs. Kolosyen. Alò, li ekri 13 liv nan Bib sa a. E menm Ebre, ki otè enkoni, yo di se ekriti Pòl, paske deklarasyon ki nan liv Ebre a sanblab ekriti Pòl. Pòl se te yon lidè karismatik, sa vle di plen pouvwa, plen de fòs e plen dotorite, ki te gen yon sajès imèn avan, aprè sa lè l rankontre ak Lesenyè Jezi Kris, li vin gen yon sajès divin. Li ekri liv sa a sou la dikte di Sentespri, pouse pa Lespri. Kote li t ap eksplike, li t ap egzòte tou an menm tan, pèp Efèz, pèp Korent, pèp Kolòs. Se sa m ap di a li enkli nan Efezyen tou, li enkli nan Filipyen, sa fè m di sa. Li t ap egzòte yo pou youn sispann bay lòt manti. Manti pa vyen de Dye, manti li di dyab, selon Jan chapitre 8 vèsè 44. Yo di tout moun k ap bay manti, yo se pitit. Tande byen, m te di sa nan yon legliz, m te di yon moun ki pa bay manti, Ki ou kwè ki pa janm fè manti, ki pa janm bay manti, leve men. Èske m pa jwenn moun sa? Si yon moun poko janm bay manti, leve men mwen. M pa wè. Lè sa m t ap preche legliz la, pastè legliz la leve men l anlè, li di l pa janm bay manti. M rale istwa pou l di l pa bliye non, Abraram te bay manti. Izarak vin bay manti. Sara bay manti. Lè Jan di li li pral ansent, li ri, epi li pa t ri. Sa vle di, manti a se yon bagay natirèl ki lakay lòm. Mwen menm, si m ta wè yon moun ki konn bay manti, monchè, m ta di l fè yon reflechi pou wè si w poko janm bay manti. Se manti a tèlman nan san nou, n ap bay blag nou bay manti. Yon bagay natirèl ki lakay lòm. Ou mèt goumen pou retire l. Tande byen. Dye pa kondane sa non, se yon feblès li ye. Otan ke w ap antre nan dimansyon w ap mande Bondye pou l fè yon depouyman. Epi w ap wè gen yon seri de vis ke m avè w te genyen, n ap kite yo. Avèk fòs pa mwen, fòs pa w, gen bagay nou pa ka kite. Men se Sentespri ki konvenk moun, ki fè moun kite peche. Konbyen moun ki reyalize sa? Se manti, se yon gwo peche ke l ye. Si w konn se manti, mande Ananyas ak Safira. Mande Abraram devan lakay Farawon. Mande Izarak devan Abimelèk. Li te fè manti. Medam yo tèlman bèl, te m ba w istwa Abraram nan. Abraram gen plan pou l te rive kay Farawon. Madanm ni, se sè l ke l ye. Lè sa a, tan potko, latè potko peple, li pa t peche si l te pran sè li. E Sara se te yon bèl fanm, gran tay, lon cheve. Se yon joli minou, se yon chantoutou. Epi, pou l ka benefisye privilèj lakay Farawon, lè l rive, li fè plan, li fè aranjman, li di, si yo ta mande w sa w ye pou mwen, di yo se sè mwen. Li se sè l ke l ye, li se demi sè, li se yo menm papa, yo pa t menm manman. Men pandan ke Abraram li menm privilèj lakay Farawon, epi nan sware, Farawon gen entansyon pou l mete men sou Sara. Lavwa de Dye di, atansyon! Pa touche sèvant lan. Mari se yon pwofèt men li wa. Li men, li fè yon retwograde, li pa kole. Li di, okontrè, si w ta manyen l, malediksyon ap kouvri w, se li pou priye pou ou, pou kalme tanpèt sa a. Sa vle di, mwen menm avèk ou, nou bay manti. Gen timoun ou di l, kote w te la? Li di, bon, ok. E de lè m te manti l byen lwen. Mwen monte yon kamyonèt, m pral lakay mwen. Lè sa a peyi a te yon ti jan bon. Epi, lè m rive bò kay mwen, Dèlma 33. Gon mesye ki nan kamyonèt la, mwen m te kanpe, m pa t gen plas. Gon bèl jou m kanpe nan kamyonèt la. Gon yon moun ki gon apèl telefonik, se yon gason, lè yo mande kote li al, li di m Gonayiv wi. M di oh! Li di gad kòman w malonèt. Ou nan yon kamyonèt, si w fè yon aksidan la, èske se Gonayiv y ap chèche w? Li di kite m defann mwen. Moun sa a nwi m twòp. M di bon, men se pou di laverite, li di monchè m pa la non. M ap gentan rele w. Ou pi klè. Men lè w di m Gonayiv epi w konn Dèlma 33. Kounye a, pandan w di sa, yon lòt moun tande sa l kopye sou ou. Peche san chenman. Depi w fè l li mande w fè lòt. Te gen yon dam nan ri Senmaten, mari l ap travay de nwit. Epi li menm chak swa tou, li fè yon travay de nwit tou. Epi, yon jou mari a mande, kote w ye la a? Epoutan, mari a pa travay. Mari a gen lè tou tann kou l pati, l antre anndan kay la. Lè l fè katrè di maten, li mande madanm nan, kote w ye la a? Li di m anndan kay la wi. Li di oke, oke, pa mize m ap vini. Epi, mari a ap dòmi anndan kay la, madanm nan ap travay deyò tou. Se kay boule, pa ka tonbe sou li. Bondye, kòman? Vwala. Li pa ka twonpe lapli, men l ap twonpe solèy. Epi, pita mari a vin rele, li di, entèl ou leve? Li di wi m leve. Li di men, menm devan, vin ouvri pòt la pou mwen. Madanm nan deyò. Li pa konn si mari a t anndan. Li di, men m ap frape kounye a, vin ouvri pou mwen. Madanm di, talè m ap vin ouvri pou ou. Li pran vitès li, li pase. Pou l antre nan kay la, li konn mari deyò, poutan mari anndan. Lè l antre, mari a di, ou kwè w di mwen te anndan? Ki bò w te ye nan lè sa a? Li manyen manm ni, li fè l konn li fè fwete a tou lè tan. Dayè, manti se yon espri demonyak ki fè moun ap bay manti. E gen manti moun bay sou l kraze fwaye. Anpil nan nou la, nou konn pwofesè nan bay manti. Gen moun ki fè doktora nan bay manti. Gen moun ki gen diplòm nan bay manti. Gen moun ki gen sètifika nan bay manti. Gen moun ki gen metriz nan bay manti. Gen moun ki konn konpoze manti. Kòman? Gen moun ki loreya. Gen moun ki mastè. Mèt nan bay manti. Mastè, mèt nan bay manti. E kite m wè, gen moun ki tèlman manti. Depi l konpoze yon pawòl sou ou, se sèl Bondye ki pou defann koz ou. Gen moun ki mèt nan tripotay, gen moun ki mèt nan fawouchè, gen moun ki mèt nan bay manti. Tande, timoun bay manti, li fè granmoun soufri pou li. Yo mete 50 goud sa la. Li pa sèl pran 50 goud la. Lè w mande entèl kiyès, m pa konnen non. Entèl se entèl. Lajan l plase anba men l. M sonje lè m timoun piti, 2 goud te alamòd. Manman m mete yon 2 goud 9 ki la. Men m di gason, m pran 2 goud la. Pandan m pran 2 goud la, m achte bonbon ak sirèt. Epi, m met nan pòch mwen. 2 goud la, yon pakèt lajan te ye. Kounye a, lè manman m mande kiyès ki pote goud la, m di m pa konnen non. Kounye a, l kòmanse joure, l ap di sa l pa ta dwe di e l ap bay madichon. 2 goud mwen klase nan pòch mwen, m gentan chanje l, m manje 50 kòb ladan l. Men tande byen mwen, m ap travay. Tankou m li fè m koud moun pou li fè m koud pou li, li pa ban m lajan fasil. Li ban m 2 goud la, m klase l nan pòch mwen tou. M degaje m mache ti sirèt bonbon. Se lè sa a nou pral lekòl, y ap ba n 20 kòb. An 83, 82, 80, y ap ba nou 20 kòb pou nou lekòl la. Men 20 kòb la te vo kèlke choz paske te gen bonbon, te gen pen 5 kòb. Li te fasil, ba yo pa t difisil, men l pa t ban mwen, m te klase l nan pòch. Lè m te la loure twòp, mari m fè yon jan m prete yon 2 goud, m mete l la. M met 2 goud la la. Apa 2 goud mwen tounen m gen goud mwen dakò, pa pale ankò. Vwala. Sa vle di, pandan li l ap bay madichon, l ap loure a, m santi gran pawòl granmoun gen fòs. Si w pa mete l la, gen pawòl l ap di, e ou di pa li, pa ou k pran li. E poutan se ou k pran l. Si l ap pwononse de pawòl sou ou, w ap pran lari. Avèk dwèt long ou an. E m konnen se granmoun li ye, tande m byen, pawòl granmoun gen fòs sou pitit li anpil. Se pawòl ki fò. M mete 2 goud la, jan 2 goud la pa pale ankò, epi kounye a mwen rete an silans mwen, m di madanm sa papa, mwen pa manyen lajan. Li joure twòp pou lajan sa. Kounye a m chèche, m respekte li, men si l konnen sa. M kenbe moso pou m toujou gen kòb nan pòch mwen, pou m pa pran pa l. Men mwen anpil moun gentan, li gentan doute sou anpil moun ki pran 2 goud la, men se mwen pitit gason l kòm pitit pi gran, li pa ka di mwen pran l. Men li renmen m anpil, li pa konn se mwen ki vòlò l. Li pa konnen mwen fè l visye a. E se yon vis, si yo pa retire l nan ou, li ka fè w rive kote ou pa t janm espere, kote ou pa t panse, w ap pran kout frèt, w ap pran baton. E lè granmoun, yo di lè yon timoun vòlè yon ze, yon egwi, li ka vòlè yon bèf. Sa vle di, nou menm timoun k ap tande, piga n bay manti sou granmoun. Lè w bay manti sou granmoun, granmoun ba w madichon pwononse sou ou. E li di w se bon. Depi li di w se bon, w antrave. Sa pa fè efè sou ou. Se granmoun nan li menm, li gen pwisans, li gen pouvwa, e sitou si l gen move kè, l pa konvèti, l ap leve men l anlè chak maten bay se solèy, ou antrave. Lè l leve men devan solèy, gon espri dèyè solèy la k rele Sen Nikola k ap fè dega sou ou. L ap rele solèy de jistis, men entèl fè w manti sou mwen. Sa pa rete, pa fè, ou pa pini. Se ke mwen menm Aawon, lè sa a se nan eta vyèy òm ke m te ye. Nan eta adamik, non rejenere. Paske lè w san Kris, se sèl, gade, ou pa gen krent menm. Se sèl Bondye sèlman ki ka kontwole w pou pa fè w nenpòt betiz. Tande byen. Eta ke mwen menm avan w te ye, nou te lwen la face de Dieu. Lè yon moun pa konvèti, li rete nan yon eta adamik. Men lè l vin jwenn Kris, li pa ka nan eta adamik, li nan eta krisyanism, li viv yon nouvèl vi an Kris. Ou ta sonje, ou te di, mwen sonje lè m te san Kris, vi m te trè difisil, m pa t sanble ak anyen. Anpil nan nou la, nou pa t fèt tou kretyen. Nou te nan lemonn, nou t ap gaye pay. Se nòmal nou fè yon manti, e n ap wè si Dye pa fè gras, anpil nan nou p ap sove. Paske nan al bay randevou a pa t sa. Se yon eleman pa m ki rele Jeneral misye ki pastè Ozetazini kounye a. Bon, si m ta ba w istwa kòman misye rive Ozetazini, w a sezi. Li fè yon dosye, li poko marye, li di l marye. Li poko gen timoun, li di l gen timoun. Li ranpli dosye a anbasad ameriken. Lè l rive, mande èske w gen timoun, li di wi. Li mande l èske l marye, li di wi, men l poko menm marye. Li pran yon viza, li travèse Ozetazini. Li fè yon manti pou l ale, pou l kite Ayiti. Sa se yon feblès jeneral. E li ka bay vètij. Li ka ba w depresyon mantal. Lè w sou kont Bondye, se pa ou ki defann tèt ou, se Bondye ki defann ou. E Bib la di, menm si yo ta rele w tribinal, l ap met pawòl nan bouch ou. Lè w sou kont Bondye, ou pa ka fofile manti, ou pa ka kreye manti pou yon pen. Bagay efemè k ap pase. Lè w fè manti, ou vle di Bondye pa kapab. Li ensifizan, sa w bezwen l pa ka jwenn ou. La vin manke lafwa. E depi w manke lafwa, w ap fè tenten pou tenten. Se Bib la di ou pa gen dwa bay manti ak sou frè w ni sou sè w. Byeneme, tande. An jwèt sèlman, nou pa ta dwe ap pratike zèv mansonj. Ale wè se ka serye. Kretyen antre nan pwason davril, fè moun kouri chak premye avril. Li tèlman fò yo fè n bwè cheve. Alo? Bondye a tèlman fò l fè moun bwè cheve. Sonje avril lane pase, yo fè tout moun ouvri bib yo. Pou yo cheve, pou yo bwè. Dieu soit loué. Mwen menm m pa t egare, m pa bwè l. Misye di ap fè yon mirak. Cheve se yon pwazon. M pa ka jwenn cheve nan bib mwen pou m al bwè l. E si w pran yon cheve nan bib mwen se pou mwen li ye, se bib mwen m pa prete moun. Kote m konn Bondye fè yon bagay pou mwen, se pa cheve. E men sa Bib la di, Voici les miracles qui accompagneront ceux qui crurent en mon nom. M gade yon frè k mache bon bèje ki kouri, li panse ke nou sove, m di sa k sove a. Li di, gon mirak ki fèt, yo voye di pou nou wè bay yon cheve ki nan Bib. M di, ou konn sa k genyen? Mwen m se yon moun ki byen dispoze. Kote li lè nap mache ak Dye nan limyè pawòl li ki gran glwa nou wèl fas a fas ki bèl glwa lè nou wèl fas a fas ki gran jwa li voye sou nou tande byen se lè nou manke konn pawòl Bondye nenpòt sa moun di nou plonje nou egare nou adore nou pwostène non men sa bib la di wap poze men sou malad. W ap chase demon, e malad ap geri. Si w ka wè se nan cheve oubyen nan bib ou, mwen konnen di dyab li pa de Dye. E n ap viv nan yon tan erezi, yon tan apostazi, se yon tan pou met tèt ou an plas avèk fo pwofèt, fo doktè. Alo? Se yon fason pou poze tèt ou sou zepòl ou. Lè moun ap di w, men Jezi la, epi w di non, li pa la, se pa sa Bib la di. Tande byen. Nan bay manti, frè ak sè, se sa Bib la di, pa bay manti ni sou frè ou sè ou. Gen moun ki an Ayiti, ki gen mari aletranje. Piske yo wè gon kolaborasyon avèk frè Manno, kouman w rele? Frè Reynold. Sa vle di moun ak moun pa dwe kole, pa dwe bay blag. Lòt la al lakay li, li gade, li pran telefòn li, Entèl, fason m wè frè Reynold ak madanm ou an, gen yon bagay. Men sa pa teni kont se frè sè, li pa mande Bondye sa entèl di nan. Ouvri je, ouvri zòrèy mwen pou m wè, revele m. Èske lave l dwe fè lòt bagay, li gentan voye divòs. Avèk kout fil sa ou kraze fwaye a. Kounye a madanm nan ap soufri, pitit ap soufri, fanmi ap soufri. Epi y ap byen mennen, mesye a divize. Legliz pa ka nan tripotay. Legliz pa ka nan lang long. Legliz pa ka ap mache pale moun mal. Legliz pa ka ap foure bouch li nan sa k pa regade l. Levanjil preche pou moun transfòme. Paske lontan gen bagay mawon te ka fè, men mentnan nou pa nan eta adamik ankò. E lè w nan eta adamik, sa vle di nan eta Adan an, Kris potko vini pou l te depouye nou de vyèy òm adamik. An nou rete nan depouyman. Kretyen pa ka bay manti. Si lemonn ap bay manti, kretyen pa ka bay manti. Paske w pa gen menm esperans avèk moun k ap bay manti. Paske nou depase isiba nan tranzit. Isiba se pa lakay nou, se pase n ap pase. Gon chan otè chante, lemonn se pa lakay mwen, nan syèl m ap prale. Men ak tout manti yo p ap ka transfòme pou w al nan syèl. Èske n ka tande sa? Si w ap bay manti, ou se pitit papa, ou pa ka ou sèl moun pou gen de papa. E swa w pou Bondye oubyen w pou Satan. Se lè w nan eta adamik, Bib la mande pou nou depouye nou. Byeneme, tande byen. Depouyman sa a gen de aspè, enteryè e eksteryè. Sa m ap pral di yo, li ka yon ti jan chokan. Si Labib mande pou m avè w depouye nou, ann kòmanse depouye n anndan deja. Aprè sa, n a sot deyò. Se pa mwen ki di l non. Depouyman. Nou pa wè l nan Bib la non. Èske nou wè l nan Bib la non? M te di byeneme a, gen de tèm ke ou prepare oubyen ou chwazi. Petèt se sou la dikte di Sentespri. Petèt se ou menm ki chwazi tèm ou. Men lè levanjil la ap preche, li pa konn pèsonn moun selon lachè. Se pou w reziye w pou w bwè levanjil. Piske Bib la di se pou nou depouye nou, se yon avètisman, se yon mizangad. Si eta mawon la nou pa chanje, nou pa, menm si twonpèt la ta sone, nou pap ka transfòme. N ap gen twòp chay sou do nou. Men lè w pa depouye w, ou se yon moun ki lou. Ou chaje ak vye peche. Egzanp, ou gen moun nan kè w. Ou gen rankin. Ou gen kèlè. Ou gen jalouzi. Ou gen mechanste. Ou gen animozite. Tande byen, lè moun nan poko depouye li, w ap wè anyen nan kè li, li pa gen kè de chè, li gen kè de pyè, kè de bwonz, kè de wòch, kè de fè. Li gen kochon k ap met anndan li. Li gen kabrit, li gen chyen, li gen koulèv, li gen krapo, li gen tig, li gen tout bèt sa yo anndan l. Men se yon moun ki non rejenere. Li poko gen lapè ak Kris, paske sa k anndan l yo twòp pou li, li mechan, li kriyèl, li sovaj. Li pa gen yon sajès divin. Li gen dwa fò anpil, li pale tout lang se vre. Men depi w wè l san Kris, se yon moun ki trè, trè, trè malere. Èske gen moun k ap tande sa m ap di a? Si w ta san Kris tou, degaje w prese, pa kite nou fin tèmine ou pa pase la isi a la. Gen plas pou ou pou vin pitit Bondye. Nan eta adamik lan, ou se kreyati de Dye, ou poko pitit Bondye. Alo? Ou ta di m frè Sego, fon erè pou ou pa di m pa pitit Bondye. Men sètènman ou pa pitit Bondye. Pou pitit Bondye se Kris pou aksepte. Paske si e eta kreyati a ou rete, Bib la di nan 2 Korentyen 9, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Vòlò pase, ipokrit pase, mètdam pase, kourè de jip pase, vis pase, bay manti pase. De madanm, twa madanm, pale anpil, gason k ap bat madanm, anwey, fanm ki gen de fo kabann, se levanjil ye wi. Se si quelqu'un est en Christ. M pa gen pwoblèm lè w te nan lemonn pou te gen de fo kabann, men lè w vin jwenn Kris ou pa ka gen de fo kabann ankò. M pa gen pwoblèm lè w te nan lemonn ou ka fè sa w vle, men lè w vin jwenn Kris ou se yon lòt moun. Mwen menm avè w gen bagay nou pa ka di. Gen bagay nou pa ka fè. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Vòlò, bay manti, koken, pa respekte moun, tripotay, koure de jip. Menm si w gen 5, 6 mennaj ou pa genyen. Se manti sa a ki anndan nou, ki se yon venen mòtèl. Paske se Satan vin enjekte pwazon sa a dan le jaden Edenn, lè l te parèt devan Èv, li mande, èske Bondye di sètènman nou pa dwa manje fwi sa a? Li fè rèv, li fè Èv rakonte ba li. Epi l konvenk Èv. Èv tonbe. Venen sa a, li tèlman fò. Depi nan Adan l peche. Jiska prezan ap peye yon konsekans. Nou gen yon peche ereditè. Menm si timoun nan nan vant nou li sou peche. Nou rele l ti zanj. Men yon peche paske Adan se gran papa l. Èv se grann li. Nou pa rele grann yo rele yo granma. Yo rele yo granpè, granpa. Kounye a timoun pa rele grann, grann, kouman yo rele sa granma. Men kote a, nan e granma yo rele tout kote granma. Isit ka poko rive la, men kote se tout granma, granpa. Sa vle di, ras sa a, se yon ras mechan, se yon ras ki poko kòrèk. Depouye w de tout vye mòd. Bon, tande byen, lè w vini an Kris, vye mòd pa pou ou. Gon mòd ki di ou ta pou li, e pa bagay sa pou l pran bouch ou. Kòman ou ta pou la? An, men si w ap depouye w tout bon vre, ki bagay se, se pa li pou nan bouch ou. Ou pa t ap kite sa nan tas ou. Alo? Alo? Nèg kanpe? M kanpe nou. Tande byen. Si n ap depouye m tout bon, tout bon, tout bon wi. Lè w vin jwenn Kris, Bib la di, Ayez en vous les sentiments qui étaient en Jésus-Christ. Tande byen, pandan w te nan lemonn, ou ka fè tout sa w vle. Tande byen, pandan w nan lemonn, ou mèt fè kanaval ke w vle. Gaye pa jan w vle, al kote w vle. Men lè w vin jwenn Kris, sa pa konsa. M ap gade gon bagay ki fèt isi a, yon bagay ki rele kanaval, se yon jamè vi pou moun Pòdepè. Pa gen yon pastè ki fidèl. Pa gen yon pastè ki fidèl. Ou te gen fidèl pas. Se nou menm, Dye swa loure, nou se yon moun, nou se yon granmoun eksperyans, anyen pa egare m ankò. Lè m te nan lemonn, se ka m te tou al nan kanaval, koupe l koupe, men m pa t konn mache dèyè chavon paske twò danje, twò danje, m al lakomin, m te nan lemonn, m fè sa m vle. Paske m pa gen krent. M al lakomin, m gade yo, m gade tout cha yo grenn an grenn, pou l rive rivyè Kazèn, m kanpe la. Paske se yon kote etwa, etwa ki vrèman kwense, w ap pran gagann, epi w pa pran kou nan kanaval, se devan cha w mache. Oubyen dèyè nèg, depi w mache dèyè, dèyè cha kole, monchè w ap pran kou. Li aprann mwen sa, mwen monte sou treto pou m gade lè l pase. Pou l fè 10, 11 è nan lakay li. Pòtoprens te dous, men kounye a la men tankou fyèl. M ap swiv yon bagay pandan kanaval la, tire anpil leson. M gade m wè yon moun pa mwen, m pa ka site li. Li gen de pitit, twa pitit. Li pa t vle ale, men gon Nazareyen ki enfliyanse l. Li di sa pa anyen, w ap gade ak timoun yo. Ou wè lè moun nan gen plis konesans lan, li enfliyanse w. Lè movèz konpayi fè w bèl mwens. Kounye a lè m rive lakay ou, m di, o, sa k pase? Apa timoun te pantalon, sa k pase la? O, entèl di non fòk y al gade kanaval, yo poko konn wè cha ditou, pou y ale. M di, e vre? Epi m mare karaktè m. Li di ou genlè fache. M di, kòman m ta fè pa fache? M konnen se moun legliz ke w ye. Ou pran wout, ou met pantalon sou timoun yo, ou di m entèdi w. Ann al gad kanaval. Si se madanm ou te ye, menm nan pòt ou pa t met pye non. Non! Kòman ou ta fè met rad sou timoun yo? Ou pran lari, kote ou pral ou al gad cha? M di wè kote m ye la, m pa ka bay gagann ankò. M pa ka kou ak moun. Men si se nan kanaval ou pran zòbòy, pa rele m. M gade m wè fidèl Nazareyen yo, yo plonje. Ou wè m site legliz la? Avan kanaval la te chaje la, m gade mwen wè yon bagay ki fè m mal anpil. Yon fidèl, menm Nazareyen, e m tande kanaval dèzetidyan. M gade m gon sèvant ki vin konsa. Epi m gade, m gade m wè timoun li an degize anba. Kretyen pa ka degize. Gade byen, gon dezòd k ap fèt nan sektè pwotestan ki fòmid. Tout pwotestan met pitit yo nan lekòl katolik lè kanaval. Tout degize. Sa m konn sa fè mal anpil. E m pa di l pou moun kontan. Dayè kòman w ta vle Bondye ba w gade yon timoun pou li, ou pa fè pitit. Bondye ba w gade timoun pou li. Mwen menm tankou m avan m gen timoun sa yo, m wè sèt koulè lakansyèl. Tande sa m di wi, sou 7 an maryaj m genyen yo. E te gon malfektè ki di vi ke l sou latè, m pa gen dwa janm gen timoun. Chak sa k fèt yo mouri. Premye mouri, dezyèm mouri, twazyèm mouri. Se gras a levanjil ki fè m genyen yo. Men jodi a la, madanm m ap dirije, pitit m ap dirije, timoun, ti gason m ap jwe mizik. Mwen menm m ap preche isi a. Men m gen youn ki pa konvèti tou non. Son mizisyen li ye. Li pi gwo nèg pase l, pi gwo pase m. Men l al legliz sou lòd manman ak lòd papa. Se mizisyen li ye, li fò, yo ankadre legliz la, men li son ti rebèl tou. M di l konvèti, li di m pa kite m konvèti, kite m la toujou. M di l batize, li di non. Batèm son angajman, li di m poko ka pran l. M pa ka goumen avèk li, devwa m se pou m priye pou li. Pou ke Bondye frape pòt kè li a la repantans. Si Bondye pa atire yon moun, li p ap vin jwenn li. Se sa m di wi. Si w wè Bondye pa rele w, ou pa ka vin jwenn li. Se Bondye ki atire moun vin jwenn li. M ap priye Bondye, Bondye atire li pou l kenbe l. E tifi a se yon dife menm jan avè m. Ay, li konn priye, li konn preche. Li se monitris legliz li ye. Tande byen. Men jèn gason an, li gwo nèg, m pale avèk li, li pa tande, m ba l presyon, li pa tande, m di Seyè, ou tande, ou wè se ou k ban m gade w pou ou, li poko vle konvèti. M konnen ou te pran akò lekòl, w a pran tou. Se priyè sa m fè pou li. Men kòman w ta wè Bondye ba w gade yon timoun, lè w fin pran kont imilyasyon, desepsyon, jodi a ou mete l nan bann. Nan le carnaval des étudiants. Ki bò? Ki nan le carnaval des étudiants? Yon sèl kote ki gen lekòl? Ah, m pa konn si moun Se yon levanjil m ap preche. Sa k fè Bib la li depouyman. Pa mwen ki depouyman non. Bib la pale de depouyman. Se depi jodi a fò w fè divòs avèk kanaval w fè timoun sa yo. Ou nan, ou se sèvant Bondye, ou se predikatè, ou w ap dirije legliz, epi pitit ou nan bann. Epi ou menm tou w al sipòte li, w ap pot boure. M gade sèvant lan, m gade w ap gade, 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 gade pitit moun nan, gade, gade. Aprè lè m rive m di bon rete, m di sè entèl, kòm m konn moun sa e kouzin ou. Ou lage l ap danse, ap pot boure konsa, pitit nou bò l fin awoyo, epi timoun nan tout figi l klere. Wòb kanaval sou li. Epi nou pa fè yon depouzman, lè n ap priye gon adan anndan, nou fè priyè pa ka monte. Gon moun kanaval anndan, ak tout rad kanaval. Kretyen pa konn degize. Tout moun wè li. Ou ka moun Bondye. Pitit ou mete yon mas nan tèt li, ou mete mas la tou. Ou poko depouye w. Si yon pastè k ap sire rèd, sa dwe ba w yon sanksyon. Pou lòs jiskaske w repanti. Lè depouyman, enteryè, eksteryè. Eksteryè, sa fè mal. Lè w fin depouye w anndan, fò w deyò menm. Cheve w, fò l reponn ak nòmalite a. Alo? Se depouyman. Ok, an de, yo ka di w konsa, pale de depouyman. Si w fè l enteryè ou pa fè l eksteryè, se yon erè. Men rezon an, lè w fin depouye w anndan, egzanp, si m pran yon vè la, li plen dlo glase, l ap transfòme deyò, pa vre? Se pa vre? Enben, si anndan pa gen, deyò pa ka gen. Tande m byen non. Ou se sèvant Bondye, se vre. Men w gen twòp cheve nan tèt ou, pitit. Kote w jwenn yo? E mwen, mwen menm, mwen wè yon bagay devan m, m sezi, m pa ka konn ni fi ni gason. E m pa ka konn sa k fi, sa k gason. E depi aswè a, tout moun ki gen zanmi lemond, kraze sa! Se yon mòd dewa, lè ou pa ka konn sa k fi, gason met chenn nan pye, fi met chenn nan pye. Bon, alò, ou wè pwotestan pote bra nan kou moun ki gen chenn nan pye. Kouman l fè zanmi w? Ou poko depouye w vre, ou nan lemond toujou, dyab bay moun pèmisyon wi. Ou tande sa Farawon di Izrayèl, li di ou mèt ale, men kanta gason ak timoun, kanta timoun ak fanm yo, yo mèt rete toujou. Sa vle di ou gen pèmisyon pou ale, men gon ti rezèv fò w kite. Kouman cheve w fè long konsa? Kote w pran cheve sa yo? Èske se kot manman? Se manman pa gen tout cheve sa yo. De! Kòman ou fè gen twa koulè nan tèt ou? Si w ap deboule, se sèvant Bondye ou ye. Lè w rive yon kote, ou pa bezwen di moun te di sa, ou karaktè w, prezans ou idantifye, m se yon sèvant de Bondye, m se yon sèvitè de Dye. Ou mèt fache avèk mwen, se levanjil. Leve men w di, viv levanjil! M te di sèvitè a sa, m di, frè m, kot tèks sa ban mwen? Se ou k ap preche anvan. Se pou depouye w tou wi. Men si m ap preche, ou menm lakay ou chaje ak foto rabòday. Pantalon. Se pou mwen gon mòd pantalon kole sou kwis pou moun nan retire l fòk se yon sachè. Se moun k ap rale l sou li, li pa ka chante. Kòman pou gon pantalon sou ou, se moun k ap rale l mete Paul al ki bay. Se, Gwoup k ap vin chante a, fòk rad konpòteman sanble ak moun k ap chante. Mo melodi siyifi bagay ki konpoze dous, swanyezman, amoni. Bagay Bondye, bagay sakre. Se sa gwoup la, melodi vle di wi. Amoni, lanmou, dousè. Bagay amonyez, bagay ki dous, bagay ki melodyez. Pa ka bay Bondye yon bagay ki pa bon, bay Bondye yon bagay ki rafine. Rezon an, se ou k chwazi tèm ou, se pou w reziye w pou w bwè tèm nan van. M te di w sa, m di sèvitè, tèm depouyman sa l fò wi. Lè moun ap depouye, gen moun k ap fache avè w, men se pou w di verite. Si w ap mennen yon gwoup, lè w prezidan gwoup la, si w gen brengenn rabòday, moun k ap chaje ak tatou, kite l fè w chita toujou, se pou l konvenk. Alo? Se li pa ka tèt li pa ka gen 3 koulè. Gwoup pa gen fi ladan li. Li pa ka gen 3 koulè non. Dezyèmman, li pa ka retire sousi Bondye ba li pou met lòt fo sousi. Se fò l abite nan la sentete. Si l ap chante la vwa de Dye, fò l gen yon konpòtman ki nòb. Se depouyman l te ye. Se ou ki te chwazi tèm ou, depouye o gran konplè. W ap fè egzejèz, w ap defini, w ap dekotike tèks la, se pou gade wè depouyman anndan kòm deyò, enteryè, eksteryè. M pa gen pwoblèm pou nan yon sèl rad, yon sèl soulye. Si w nan yon lekòl e nan yon fòmasyon Bondye mete li, se pa yon pwoblèm. N ap chèche sa yon jou nou p ap jwenn. Men l pa ka di m si l ap bese se men pou fè rès la pou li. Se yon mòd rad kounye a, moun nan ap bese, manm legliz li ye, pou l bese l pa ka bese men an. Sa vle di sa? An se ri wi. Men ki nan touye wi. Se yon wont li ye wi. Oh, lè nou se kretyen, se moun Kris nou ye. Mwen pa di krisyanis, Grande Assemblée de Dieu wi. Kòman ou ta fè yon konpòtman, epi lè w mache, sitou gen moun ki gen fòm koka, lè l mete yon rad sou li, tout kò l livre. Li pa tonbe, l ap fè moun tonbe li menm. Li poko depouye, ou mete yon rad nòmal, senp sou li. Gen moun ki gen bèl posteryè, mete yon rad ki pou kouvri dinite w, paske si w se kretyèn vre. Gen konpòtman gen kote pa vle yo vin priye non. Non, ou pa sanble ak sa. Epi m wè tout anpil moun kounye a m se batis, m mèt met 3 zan nan zòrèy mwen. Kouman ou se batis? M ta pap di a m pran tout legliz ni batis, ni pannkotis, ni dedye kèlkeswa li ye, men m di w se pou w konfòme w. Se kòman w ta fè wè w kretyèn epi w gen 3 zanno. Li fini di kotizan, sama, kotizan fam dè ri. Lè w chèche definisyon. Li pral gen antèn sa a la. Fam dè ri. Moun k ap kotche gason. 2, Bondye tèlman bon, li konn sa k ap bon pou nou, li ba w sousi sa a. Medam yo tèlman alamòd, y al nan estidyo, yo grate sousi a. Y achte kreyon desen, yo pase nan sousi a. Epi Bondye jan egare, men konn sa k ka bon pou yo. Se pa ri pou ri, se konsyans pou pran. Se pa kriye pou kriye, se pou di wi, Senyè ban m levanjil sa pou m chanje, paske pi devan, bagay la pral pi rèd. Epi lè li myezou, vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés. Syèk prezan sa fini avèk lemonn. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés. Gen moun ki di, a, Bondye pa bezwen bagay, se kè l bezwen. Kè sa kote li nan fatra? Ok, oh, Bondye pa enterese de kò mwen, li mèt nenpòt kò. Ki bò w jwenn sa? Li di, je voudrais donc, mon frère, par les compassions de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint et agréable à Dieu. C'est qui c'est votre part et qui est raisonnable. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés. Gen mòd ki pa pou ou, kite l nan lemonn. Ebyen, lè w vin sou bon, bon se de vye rad ou gen, fè kado. Oubyen jete, oubyen boule. E bon se de rad. Moun nan vin sou ou, wè li gon ke dèyè, epi li ap vin isi konsa. Ah! La baleine, la sirèn. E konpòtman sa pa bon. Li fè moun dekouraje, yo poko nan Kris tout bon, yo nan lemonn pou yo. Si w ap dekouraje tout bon, depi w vin jwenn Kris, vye rad w ap mache k ap trennen dèyè w la, kite l yon kote. Bon, se de kostim tou ki fèt menm jan. Dèyè a pann, epi devan koupe. M konnen kostim sa yo sou moun tou. Yo pa pou mwen. Se, lè w se kretyen, yo pa di w mache sal non. Okontrè, si w ta gen posiblite, ou ta dwe fè tèt ou plezi, achte bon bagay met sou ou, selon kapasite w. Ou pa ka fè egzijans, ou pa ka fè eksè de zèl. Men gen bagay ou wè nan anndan chòp, e pou kite pou mèt chòp la, kite pou mèt li, li pa pou ou. Paske nou chante lemonn se pa lakay ou. Nan syèl, pale, m an tranzit. Pi fon, pi fon prale. Men ki bò? Kounye a, gon dam ki vin achte nan menm ankò, m ap swiv li, yon bèl fanm. Li gen ti mwayen, li chita, m ba chèz li chita. Men m apwoche kote pou m wè li, m gade m wè l pa gen sousi ankò, se yon lòt li mete. E m gade m wè sa li ye sou popyè li a k ap bat la pi long, li konsa l ap fè. M pa di l anyen, se ti kòb la m ap fè. M bezwen fè ti kòb la. E l pa moun Bondye, m pa ka di l anyen. Si l te moun Bondye, l ta di pitit mwen, apa w korije Bondye? Kote w ye a pa bon. Menm si sa yon devwa mwen, m gen pou di li Jezi bon. M ta renmen w vin sè m pou nan levanjil. E sa m gen pou li sèlman. E lè w ap fè evanjelize moun, ou pa ka kouri rape moun nan. Se yon bebe li ye, ou gen yon metòd pou apwoche li. Pou pa responsab nan li, pou di l Jezi, pou te di l Jezi bon deja, pou l te ka pou l antre nan patiraj la. De. Non, twa. Si w bezwen konnen si w gon bon, yon bòn fanm, yon sèvant Bondye, pastè, se nan maryaj ak antèman pou w wè yo. Lè moun ap vin nan legliz, li konfòme l konsa. Men lè l nan maryaj, rad ki sou li a, menm èl li pa mete l. Menm ogou feray pa mete l. Menm twa fanm de li pa mete l. Gade mal nan yon seremoni. M gade m gon sèvant ki mete yon rad mezi sa, epi l pran foula l mare kou li. Li pa ka fè sa. Li ni nèt. Ti sa l mete a, se alamòd. Epi l mete yon talon de wotè. Li la. E tande m byen non. E sèvant Bondye, gade jan sa ye. Si w mete, bon, men si m t ap chache fi pou madanm mwen kounye a, li t ap difisil pou m jwenn youn. Fòk li te yon fi katalòg. Men rezon an, m gentan konn lapawòl de Dye. Paske gen de moun ke w pran. Pi devan ou pral regrèt, ou te wè deja. Se pa moun ki te di w. Gen de gason w pran, ou te wè deja. Se yon rabòday ki nan men w. Se yon mrenjey ki nan men w. E si n ap depouye tout bon vre, legliz la pral pran yon lòt aspè. Ou va wè gras ap desann, pwisans ap antre. Men si n rete nan eta sa a, ou va wè m al nan yon legliz fwa dènyè a, e m t ap preche nan Elohim, dènye dimanch dènyè a. Gon koral ki vin chante, epi Bondye fè l santi prezans li, tout moun tonbe ri. Ou wè kote legliz malad. Pou moun santi prezans Bondye l ap di alelouya, moun ap ri andan. Ou pa renmen, ou pa renmen demisyone. Yon moun ki santi prezans l ap fè kri, l ap di alelouya, mèsi Senyè. Ou wè tout fè kèkèkèkèkè kè. Yon bagay ki tris, prezans Bondye nan mitan nou. Olye nou ap aklame, di mèsi Senyè pou prezans ou k anndan nou, gen malad k ap geri, gen demon k ap chase, gen pwoblèm k ap rezoud, moun ap kriye dòmi, moun yo pa sou menm longè donn, gen yon seri de moun se lwen yo ye. Menm lè Temwen Jewova, lè m ap trete yo, m di yo, yo di m se Temwen, m di non pa Temwen, ou se lwen Bondye. E kawe sou tè a l ye. Ou pa gen anyen. Ou pa gen esperans selès. Kouman w ta fè temwen Bondye? Lè w wè Bondye ou te la? Ki bò la te manman l te parenn li? Ou di ou se temwen. Ki bò? Lè w temwen, pa w asiste. Pa w ak je w ak fas ou. Ou ka pale de li. Se yon dokiman nou fè. Nou pa menm legliz, nou di yo rele nou òganizasyon. Òganizasyon pa pou Bondye non. Ou ka pè pale avèk yo paske ou ka pa gen agiman pou defann tèt ou. Mwen m gen k ap travay lakay mwen an, nan vin fè maketin, tou konvenk yo m di nou pa temwen Jewova. Ou se temwen mwen. E si twonpèt sone ou p ap tande, se anlè twonpèt k ap sone, e pa atè. Mwen m ka wayòm ou tou isiba. Ou di m pa pral nan syèl mwen pou esperans selès, m di lè w vin la tou soumèt ak sa m ap di a. Mwen m ap voye de moun dènye. M gen de esperans selès, terès. Men pandan Kris ap vin chèche legliz la, m ap montre w. Pa legliz pou rete la. Òganize w, òganize w toujou. Vye soulye poko fin ranje, ranje yo. Vye bifèt kraze, ranje yo paske òganize w ap òganize w. Antre nan gwoupman. Men li òganizasyon an. Alo? Alo? Sa òganize, sa ou pa legliz, men sa òganize, Jezi ap chèche legliz. Men ou pa legliz, sa òganizasyon ye. Rete, aranje, travay tè, fè jaden. Regle afè w isiba, pa vin anpeche moun. Bon jan te di si w pa prale, pa mare pye m. Non, vin met tande. Lè legliz la rete tande sanktifikasyon. Alo? M ap fè l fò anpil. Lè legliz ap nan sanktifikasyon, gade, gon adorasyon pou tande. Depi w deyò w pran kouran. Kouran travèse w. Depi w ap antre an dansan, w ap antre an louran, epi w kòmanse santi gen moun k ap ranpli di Sentespri anndan. Bondye ap fè de travay, gen chenn ki te mare k ap kase, gen kòd ki te mare k ap kase, e bon travay k ap fèt. Tande byen, byeneme, lè Leta pran yon sovè, moun pa ka adore pou ap gade lè. Lè Leta nan adorasyon, moun pa ka adore pou sonje lakay. Tèlman nou tèlman lachè, frè sa preche twòp, li dirije twòp, li pale anpil twòp. Lè l wè lakay sa fè, l al jwe kat, l al jwe domino. L al nan Facebook, l al nan feyton. Tande byen non, lè legliz la fin depouye l, feyton pa pou ou. Jwe kat pa pou ou, jwe domino pa pou ou. Ou gen twòp tan, ou fè twòp tan nan jwe domino, al lapriyè pito Bondye ba w plis gras ak onksyon. Poko depouye nou e kat, jwe domino, fè tout aktivite nèt. Tande byen non, konfye n Bondye. Nenpòt kote mwen ye, ni sou latè, ni sou lanmè, pou m ye nan tout traka, nan lavi sa, Papa nan syèl la ap veye mwen. Konfye m nan Dye. Konfye m nan Dye. Mwen konnen l ap pran swen mwen. Nan dezè a, ou nan move chemen. Lanmè pouse, Bondye kenbe, Papa nan syèl la ap veye mwen. Konfye m nan Dye. Konfye m nan Dye. Mwen konnen l ap pran swen mwen. Nan dezè a, ou nan move chemen, lanmè pouse, Bondye kenbe, Papa nan syèl la, l ap veye mwen. Tande sa, tande. Ou vle Bondye beni w. Ou fò bay Bondye wout pou l pase. Se gen bagay depase w pa t divòse avèk yo. Tande sa m di wi. Al repase lavi w. Gen bagay fò w divòse avèk yo. E gen de zanmi tou, fò w separe avèk yo. Gen zanmi ki fò pase w, li gen konesans pase w, sou plan finansye l kapab. Li sipòte w. Men pa ba l pi lwen pase kote w wè l rive avè w la. L ap lage w nan wout, men Bondye p ap lage w nan wout. Bondye pa janm lage pitit li nan wout. Tande, tande, tande sa. Depouyman enteryè e depouyman eksteryè. Tande byen, si ou vle Bondye vizite w pou retire w nan sa w ye a, ou gen pou devwa tou pou depouye w. Bondye ap vin rankontre w pou l retire w nan sitiyasyon. Men kondisyon yo pa reyini. Tande sa m di wi, kondisyon yo pa reyini. Ou met Bondye kanpe deyò, w ap al anndan. Mete Bondye anndan pito w wè ki dega k ap fèt. Tande byen, ki kèk chèn oubyen montay ki kanpe devan w? Tande wi. Dènye pitit gason m nan, lè sa misye te gen 6 oubyen 7 an. Misye gen yon demon k monte l. Li pa vle ret nan kay la, nan kafou l vle kanpe. Mwen menm ki papa li m pa ka kenbe li twòp pou mwen. E nou 4, 5 k ap kenbe li. Men l gwo nèg anpil. Li te gwo. Lè li wè se konsa, nou mande bakòp legliz. Plizyè moun ap lapriyè, prè de 9 moun ap lapriyè, poze men, nou pa kenbe. Demon pa janm ka kalme. Yon jounen li gen dwa pran l twa kat fwa, li pa vle wè pi gran frè li a, l ap tire kouto sou li, l ap kraze frijidè. Li gen yon demon sovaj sou li. Mwen pi gran kòm papa li, li gen yon ti krent tou piti sou mwen. Men l p ap gade m nan zye. Epi, lè m al legliz avèk li, li pa vle antre legliz la. Se deyò l rete. Fò n mete nan mitan pou n kwense li. Lè legliz la lage, li rive nan wout li, li p ap depase, la l ap rete nan kafou a. Mezanmi, pa gen moun ki ka pote nèg la. Li vin gwo, li gen fòs. E ki laj li gen 6 oubyen 7 an lè sa a. M di, bon, sa n ap fè? M rive lakay la, m rele yon gwoup moun vin ban m priyè. Li fè yon ti kalme tou dousman. Aswè, lè nou pral dòmi, demon an deklare. Bon, lè m wè sa, m oblije, m pa konn sa m dwe fè. M nan konba. Gen bagay se nan nou l ye. Se anndan kay la l ye. Se yon adrès ke l ye. Ki rann Bondye pa ka vizite w, pa ka libere w. M ale m di, Senyè, men pou yon timoun ki malad, m pa gen ras, m pa gen moun fou nan ras mwen. Men misye, li vin pèdi bon sans li, l ap bat ak tout moun anndan kay la, l ap vire kouto. Nou gen dwa nan dòmi, l ka tire kouto sou nou, nou pa konnen. M di, kisa pou n fè pou n jwenn liberasyon pou pitit gason sa a? M ale, n al dòmi, gon dwa vin 3 jou destè. M di, a bon? M di mesye, m di madanm, m ap fè yon ti ekate kay la. M pa pral lòt kote, m ap monte sou do kay la, m ouvri yon dra, epi m pran sak mwen, m fè jèn lapriyè. Premye jou m al lapriyè a, lè m desann mwen misye fin awoyo, li fè sa gade nou sou tonbe pip epi l ap woule atè tankou moun gen koulèv. M di oo bon. M di Seyè a te gentan vin 3 jou destè fè premye sware a. M lonje men sou li, l ap fè bri. M di oke. M ale nan sware m dòmi, m retrase konvèsyon mwen. Mwen renmen retrase konvèsyon mwen, m retounen a mwen menm. Depi nan vant manman m m t ap fè peche. Papa m fè peche. Grann mwen fè peche. Manman m fè peche, mwen fè peche, madanm mwen fè peche. Di Seyè, lakay ou gen gras an abondans. Men vin devan pitit gason m nan gade pou li a. Li gen yon demon ki vle wonje lavi li. Ke Bondye touche w aswè a. Gen moun la k ap soufri. Se nan inyorans. Se mank de konesans de la parole de Dieu. Se di nou twò wo, nou pa bese. Merci Seigneur. Glwa. Alelouya. Lè nou pa bese, Dye p ap vin jwenn nou pandan nou pa bese a. La pawòl de Dye pa preche pou moun vin nan kòm fab, men preche pou korije moun, pou enstwi moun, pou konvenk moun, pou transfòme lavi moun. Kounya, m fè dezyèm sware anlè a, m al 5 è di maten, m desann a 6 è di swa. M pa manje, m pa bwè. E Bondye te ban nou 3 jou desten. Twazyèm sware a, jounen an, m desann. Kounye a, e pa, gen bagay Bondye kominike w egzakteman, li men sa pou w fè. Gen bagay se nan revelasyon. Gen bagay se Bondye pou moun li ba w konsèy pou sòti sitiyasyon an. Ni madanm. M kouche, m dòmi, m pa reve anyen, men ann fè yon pase nan kay la pou n wè kisa k kenbe nou. E gen bagay ou gen anndan lakay ou k kenbe w. Mwen se de vye foto, pye timoun an nan bouch yon gwo ti bout fil wouj. Ou pa konn wè sa yo? Ni sa yo konn kenbe moun. Mwen se de vye biblo ki gen estati ladan yo. Sa ka kenbe w an otaj, li ka bloke delivrans ou. Paske l gon demon kache dèyè l. Ou wè timoun nan met pye nan bouch yon gwo bout tifi. Lè swa ba l konsa, men l transfòme. 1. Dezyèmman, bon se de biblo w ap achte. Yo pa de djab, yo de la dya. Yo se yon adrès ke yo ye. Ni al gade nan biblo yo. Pou wè se pa kèk bagay. Tout gade nan rad w ap achte yo. Se pa kèk imaj sa ye ladan yo. E gon seri de mayo mwen ap met sou nou ki gon siy kabalistik nan do. Epi gon epe ladan l. Li pa pou kretyen. Tande. Kite de rad sa yo ka met yo. Sètènman, madanm nan rive sou yon jip pitit li, li wè jip, pòch jip la, gen yon siy kabalistik, li wè yon vèk trase ladan l. Li di, ok, ban mwen li. M pran yon jilèt, m koupe pòch la. M pran l lage nan twalèt. Aprè sa, m mache sou misye kounye a. M di, kounye a menm m bezwen w, piske Bondye te rele m, li di m 3 jou d'espè. Men mentnan, m vle mirak fèt anndan, pa janm gen demon nan tèt ou ankò. E m chante yon kantik. M rale prezans Bondye. E m menm ap chante a, misye ap gade mwen, li mouri, ou mèt gade m nan zye. Paske m santi m gon reyon k ap sot nan mwen k ap antre nan li. Epi m mache sou li, m poze l men. M di, o non de Jezi, m pa priye ak baka. M di, o non de Jezi, m met men nan fwon l, pa! Li pa janm met men dèyè tèt li. Li Bib la di si nou si de kèlke kalamite de pye de jimon lafanmi nou, pou n prezante devan Bondye avèk maladi sa a. Li pa ka la pou lontan. Demon sa a pa ka la pou lontan. Tray sa a pa ka la pou lontan. Li kòmande demon sa a. Leba gran chemen. E nan kafou l te vle rete. Se pou site non demon sa a. Li kòmande leba plonje kounya. Chase o non de Jezi. Nou chase l a no jou. Li pa janm nan anyen ankò. Sa k te gen dèyè sa, yon jip. Li gon siy kabalistik. M rache jip la pak an pak. Tande byen non. Ou pa wè w antrave tou? Ou pa wè w bloke? Degaje w non. Se pa san rezon non revèy la ap preche. Se pou nou pran konsyans. E pa li pa preche gratis. E pa fap ni diskou. Se pa ou li l tou, men si w ap defini, w ap dekotike li, w ap jwenn depouyman enteryè e eksteryè. Pakèt chenn zanno sa yo, kite yo la. Kite yo pou moun ki poko konn Bondye. Bon se de radòt mwen moun ap achte nan mache. Kite yo pou mèt yo. E sa ti chan di. Mwen se yon ras eli. Mwen se yon pèp aki. Se mwen Bondye chwazi. Pou temwen. Se pou. Se yon ras eli. Ou se yon pèp aki. Mizisyen. Se mwen Bondye chwazi pou temwen. Pou ki move jou yo, pou ki move jou yo, fè nou doute. Jezi mande pou nou pa enkyete. Mwen se yon ras eli, mwen se yon pèp aki, se mwen Bondye chwazi pou temwen. Di Senyè, men mwen. Jèn fi, jèn gason, di Senyè, men mwen. Tande, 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 tande. Di Senyè, men mwen. M pot lavi m ba ou aswè a. Aswè a. Pawòl ou di. Gade si m sou movèz vwa. Kondwi m sou vwa pa w la. Seyè, m mande w padon pou inyorans mwen yo. M mande w padon pou tout sa m fè ki mal devan w. Peche m yo, yo anpil. E fè m gras. O non de Jezi. Seyè, pawòl ou di nan Ezayi 59, men ou pa twò kout pou sove nou. Zòrèy ou pa twò di pou tande nou. Men se peche nou ki mete yon separasyon. Se manti nou yo, se adiltè nou yo, se koken nou yo, se sa n fè ki pa nan volonte w ki fè n ap soufri. Men aswè a, lakay ou gen gras. Fè n konsyan de eta nou. Sa m konnen, selon pawòl ou, Ezayi chapit premye, vèsè 1 a 18, pawòl ou di, menm si peche mwen ta wouj tankou kramwazi, san sifi pou netwaye l. Aswè a, mwen deklare ke m jwenn padon pou peche m yo, pou fot mwen yo, pou inikite m yo. Fè m gras, o non de Jezi. Kounye a menm, mete yon divòs avèk sa w pa fè w plezi. Mete yon divòs ak tout sa k ap fè m mache an ènmi de lakwa. Aswè a, m vle rekonsilye avè w pou m mache sou baka. Tout bagay konn ap fawouche mwen nan dòmi kòm nan je klè. M bezwen epe tou nèf pou m mache sou baka. Baka k ap fè m soufri. Dyab kot manman, dyab kot papa, dyab rasyal, dyab nan demanbre, demon ekspedye. Men m rele yon jijman aswè a. M rele yon jijman aswè a. O non de Jezi, mwen deklare ke le feu de Dieu tonbe sou yo. Tout sa k ap fè m kriye, tout sa k ap fè m pè, nan dòmi kòm nan je klè, sa k toumante lavi mwen, ki fè m pa an pè, aswè a, o non de Jezi, m ap mache sou yo pou m sispann kriye. M deklare dife nan tout kò mwen. Frape non dife, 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 dife! O non de Jezi. Tande, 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 Senyè, fè m envensib, fè m tèrib, fè m entouchab ak tout sa m posede. Fè yon miray otou de mwen, pou tout sa w ban mwen, tout sa dyab te pran pou mwen, mwen deklare yo tounen vin jwenn mwen. Tout sa dyab, baka, te pran pou mwen, ke yo pote yo tounen. Si yo pa pote yo tounen, m deklare kounye a dega. Frape moun isit. kouri dèyè mwen, kèlkeswa fòm maji a, mwen deklare, mwen revoke ke tout espri maji sa a tounen al fè dega. Pa ban li tounen fè dega, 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 o non de Jezi. Au nom de Jésus. Dirons-nous donc à l'égard de ces choses, si Dieu est pour moi, qui sera contre moi? Bondye beni w, bòn sware.